Bonswa guys, kòman nou ye, kòman aktivite a ye pou nou? M espere nou byen nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Sa m pote pou nou, ti videyo a li p ap anpil. Men sa m pote pou nou, m espere ke n ap tande. N ap pran tan nou pou nou tande sa m pral di yo. Sa m pote jodi an, se sitiyasyon Ayisyen ap pase nan Sendomeng. Yo imilye Ayisyen anpil. Yo maltrete Ayisyen anpil. Yo pa respekte Ayisyen. M espere ke sa m di an, sa m ap pale avèk nou an, n a va fè l rive nan zòrèy moun ki sou pouvwa a. N a va fè l rive nan zòrèy moun ki sou pouvwa, k ap dirije pouvwa a, sa gen plis otorite ke nou menm nan. Sa m pote pou nou, pou wè kote jan y ap maltrete Ayisyen. Vrèman vre, Ayisyen vin nan peyi Sendomeng, yo vin chache lavi. Yo vin travay. Yo pa vin vòlè. Yo pa vin kase kay moun. Sa yo vin fè? Yo vin chache lavi pou yo wè sa yo ka fè avèk fanmi yo, pou yo wè sa yo ka fè avèk tèt pa yo, madanm yo, pitit yo. Men sitiyasyon Ayisyen ye la, li konplike anpil. Imajine w, Ayisyen nan travay, polis annik vini. Li annik vini, li pran l, l al avè l. Gen menm yo mande papye. Yo pa tann pou moun nan idantifye l ke li gen papye a. Moun nan di tann li, l ap montre l gen papye a. Yo pa tann sa. Sa vle di nasyon nou an, yo pa vle wè nasyon pa nou an, yo pa vle wè l. Nasyon ayisyen an, yo pa vle wè l ditou. Ou ka jwenn kèk ki renmen Ayisyen, men e pa tout kè yo vre, paske jan m wè y ap maltrete Ayisyen. Anfen. Men prezidan k moute la, oh. Prezidan sa ki moute la, li pa vle wè Ayisyen ditou, ditou. Kounye a, men kounye a la li mete yon lòd, li mete yon lòd. Depi yon moun ou lwe Ayisyen kay, yo pa gen papye, y ap mete yon, kòman m te ka di sa, yon papye nan pòt lan ki idantifye ke ou lwe moun nan kay lan, li pa gen papye. Kounye a moun sa ki lwe kay la, li pral peye yon kòb dèske l lwe Ayisyen an kay la. M espere ke nou konprann mwen, nou tande sa m ap di yo tou, n a va pataje l pou mwen. M ap mande tanpri moun k ap sèvi Bondye, moun ki nan pye Bondye, rele pou Ayisyen, rele pou pèp ayisyen pa nou an, pou san pa nou an, pou koulè pa nou an. L ap fè m plezi anpil. Bondye ap tande rèl nou pou nasyon an. M espere nou konprann mwen. Anplis, pataje videyo a pou mwen. Petèt l a rive nan zòrèy otorite ki sou pouvwa yo. Otorite k ap dirije Ayiti a. M ta renmen pou yo chanje Ayiti, pou nasyon pa nou al viv Ayiti. Pou nasyon pa nou an jwenn travay pou yo travay. Se travay Ayisyen al chache nan lòt peyi. Imajine w chanje bagay yo Ayiti mezanmi, chanje l tanpri. L ap fè m plezi anpil. Mwen m ta renmen al viv nan peyi m. Mwen m ta renmen al travay nan peyi m. Imajine w si te gen travay Ayiti, m pa t ap janm vin met pye m nan Sendomeng. M pa t ap janm vin met pye m nan Sendomeng. M espere ke moun ki sou pouvwa tande rèl nou, tande pawòl nou sa n ap pale. M espere ke nou konprann mwen. M espere ke nou konprann mwen. E tanpri zanmi m yo, fanmi m yo, pataje videyo a pou l rive nan zòrèy prezidan an. Paske imajine w, imajine w, Ayisyen ap pase yon sitiyasyon. W ap wè kote yo pran yo, kote yo mete yo. Yo pran yo, yo pa bezwen konnen. Ou wè machin yo pran pou y al depoze yo a, ou pa menm kwè yo lave machin sa. Yo, ou konnen akoz yo pran yo, yo pa gen kote pou yo pipi. Yo pipi nan machin nan. Machin nan menm gen sant pipi sa ap eklate figi yo. Sant sa ap bat yo nan figi yo. Ou konnen yo ta swete dlo. E sou menm nan yo mete yo. Y ale la, y al depoze yo nan fwontyè. Lè yo tounen ankò nan demen si Dye vle y ap chache, se sou menm nan ankò. Hein? Nasyon nou an k ap soufri konsa. Nasyon pa nou an k ap soufri konsa. Sa fè m mal anpil, sa fè m mal. Sa fè m mal. Ou konn tande sa fè m mal, sa fè m mal. M espere ke moun ki sou pouvwa yo, n ap mande w tanpri, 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 di yon mo pou pèp ayisyen. Di yon mo paske Ayisyen ap pase mal nan Sendomeng. Yo ap pase mal. Yo p ap byen pase ditou. M espere moun k ap tande mesaj yo, tanpri pataje l pou mwen. Pataje l, pataje l, petèt lòt yo ava pataje l osi. Y ava pataje l. Konsa, konsa l ap rive nan zòrèy moun ki sou pouvwa yo. Imajine w si nou mete travay, mete tèt nou ansanm. Mete travay. Met travay pou pèp ayisyen jwenn kote pou yo travay. E travay ki pa gen nan Ayiti. Peyi a blanch. Imajine w si w.